Jezi. Se pa t vye telefòn sa, m te fin mouri. On vye salopri w gen w avè l la. Pa gen yon mande li janm genyen. Gad koulè tèt mwen pa yè jodi m ap mande yon ti kòb m achte yon vye pè malòt m retire vye bwòch alon santi sa nan tèt mwen. Li pa janm ban mwen. Sezi yon mòd gason konsa papa. Mwen menm, reziye m ap reziye m la. Se yon ti bagay m ap tann nan men l la. M ap swiv pou m wè, pou m retire kò m anba mesye sa. Konsa avèk vye vakabon konsa papa mwen menm. Moun nan pa gen tan, yon vye moun pa fè anyen pou ou, ret la ou chita la w ap pèdi tan ansanm avè l. Pa nan pèdi tan papa. E ou ti linèt k ap pale pou kont ou a, sa w gen? Oh. Bouch mwen pa pou mwen, m ret avè w, m pa pale. Ou menm tout tan pale nan zòrèy moun, pale nan zòrèy moun. Machè pa t voye, mwen pa t voye papye ba w non. Pa t voye papye ban mwen. M pa t voye papye ba w, m pa t voye papye ba w. Ki papye pou te voye ban mwen? M pa t voye papye ba w. Ki papye pou te voye ban mwen? Si w vle ale, ale. Ebyen mwen, m pa sou do, m pa ret la, m pa sou do, m kapab m ale. Tout tan yon bwa telefòn nan men, tout ap pale, pale, pale nan zòrèy moun. Telefòn mwen se pou mwen. Èske w konnen konbyen telefòn nan koute? M achte telefòn mwen, ou pa konn konbyen l koute. E lè w ap di gad koulè tèt ou a. E lè w te Ayiti, e lè w te Ayiti, jan w te konn met bagay nan. Oh, non cheri, ou te wè lè m te Ayiti, ou te toujou konn wè tèt mwen byen bèl. Depi kilè m ap mande w yon ti kòb pou m achte yon bagay, m achte yon vye pèmanant m met nan tèt mwen, mwen yon vye bwòch alonj nan tèt mwen. Ou wè jan tèt mwen santi? Ou wè koulè m? E mwen menm, tout tan m ap leve bout sak, m ap leve bout sak, lannwit kon lajou, m pa janm gen tan. An, m ap bat ansanm avè w, m ap bat ak fanmi pa w enpi kounye a w ap vin pale ankò. Kisa? Sa pou m fè pou ou? Pou kiyès w ap bat? M ap bat avè w, m ap bat avè fanmi pa w. Men kisa w ap bat mwen? Kisa w fè pou mwen? Kisa m fè pou ou? An m pa fè pou ou toujou? Non, kisa l ye? M retire w nan grangou. Ou retire m nan grangou? Lè w te soti Ayiti, lè w soti Ayiti, ti zo figi w byen, byen bagay, kounye a m jwenn ou nan lari a, kounye a m fè lonè w, kounye a. 10 000 fwa, 10 000 fwa kite m te rete nan grangou Ayiti a. Ah, se konsa a? Ah, konsa nou retire, nou pran fanm nan depi l vini, nou met yon ti manje lakay la. Machè. Sa vle di se konsa l te ye la? Machè, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. M gon kòb sòl m pral touche la, kon m fin ba w kòb sòl ou, kòm ou di m ou pral jwenn fanmi ou, m pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb ou pou etire pale a nan zòrèy m. Mwen, m pa sèvi nan bagay sa yo. Ou tou pran tan pou te ban m kòb la. M pa sèvi ak bagay sa yo. Kòb pèmanant la kilè w ap ban mwen l? Konbyen pèmanant la koute? 3000 pèso m bezwen. 3000 pèso? Wi, fò m met pèmanant pou m penyen. Hey hey! 3000 pèso! Oh, sa m di w. Ou kwè se yon bèf? Bon, men kaka. E gen moun ki mouri. Kisa? Non. Non, m fini. M respekte w. Enben, Ah! Enben m mèt achte yon sèkèy. Lajan yon sèkèy ou mande m la wi, 3000 pèso. M respekte w. Ah, se la m te tonbe a. 300 goud ou t ap di m 3000 pèso. Non, m respekte w. Ah! Wi. M pran. Ou wè medam Ayiti. Medam Ayiti, lè w tande yo te nan manje aran, lè yo vin nan manje mori, yo pa janm sonje aran yo te konn manje a. E sa k fè mwen menm, lè w tande m pran yon fanm ki sot Ayiti, m toujou fè foto yo avèk kès aran. Non, non, non. Oh oh! 3000 pèso pou yon bon fanm pou l achte yon pèmanant. E mwen menm, gen de lè m rive, menm cheve m, menm cheve m pa gen kòb pou m ka fè. Pou m pran. Non, non. Oh! E jan w ye? M pa pi mal non, e ou menm? Anfòm. Donk ou bon mache tèt atè konsa k pase? Ah, yon bagay m ap gade la wi, epi li dekonsantre m nan telefòn nan la. Tèt chaje, tèt chaje. Ki jan mari w ye papa? Ah, mari mari nou. Bon, m ap di w yon bagay. Kòm m pa vin nan zòn nan lontan tou, men pou jan yo di m misye manyè. Kòman fè sa ye nèg sa? Ah, ou konnen. Nan Sendomeng la, bagay yo pa dous. Reziye m, si misye gen mwayen vre, se mizè m ap pase. Mizè m ap pase avèk vye nèg sa. M ap pale avè w, ou pa janm di m ou renmen nèg la. Kote sa pitit, konnen w pa konnen mizè m ap pase anba vye nèg sa wi. Gade nèg sa w wè la, li sitèlman gen manyen nèg sa. Kounye w konnen, si ban m 10 goud la pou m al achte yon grenn magi. Lè m vini li mande m monnen an, sa vle di 2 goud la li mande m li. Kouman sa? Oh! M sezi. Men jan yo di m sezi, wè, mwen, se pou la premyè fwa m wè yon gason konsa. Men jan yo di misye manyen an, genlè manyen. Misye manyen anpil. Tèt chaje. Bon, ebyen, kisa w wè nan pawòl yo m di w la, ou pa janm di m anyen. Bon, m ap pale avè w lontan, ou pa janm di m anyen. Ah. Ebyen, w ap ret ak misye? Non, se pa ret ak misye non. Ou konnen kounye a m pè. M wè sa m pran, m pa vle pou m al kouri, pou m al pran, m al tonbe nan menm twou a m ladan l ankò. Se sa wi. Oh, mwen menm. Kouman sa? Sa pa janm ka fèt. Sa pa janm ka fèt, sa k di sa? Ou menm ki pou pran desizyon, paske pou jan yo di m misye manyen la, m pa kwè ap gen nèg ki manyen menm jan ak misye. Oh. Bon, ki chans menm, jan yo di m misye renmen bat fanm, genlè li poko kòmanse frape w? Non. Si se pou frape a li cheri, li pa ka frape. Sa m pa kwè nan men gason. Ebyen, kisa w ap fè? Kisa w ap fè menm? Tann mwen, ou santi ou gen fwa? Pòch ou bon? M ap di w yon bagay byen, se pa pòch bon pou w ap gade. Non. Se pou w gade aviv la. Aviv la se yonn. Ebyen se sa wi, se aviv m t ap kontwole avèk misye ki fè jounen jodi a misye ap fè m soufri konsa wi. La mwen pa gen pwoblèm de sa w ap di an. Men mwen menm, sa m pran nan men misye a, pa panse w pral pran m ou pral kontwole di m t ap manje mizè, ou pran m retire m nan mizè. Si se sa w pral gade, li p ap rete nou byen non. Sa m tou mete w, m pa bay nan diskisyon, m tou mete w alèz. La se ou konn. Sa k ap fèt? M ap di w yon bagay byen. Lè ou disponib, m pa gen pwoblèm, m ap deplase avè w soti avè w nan zòn nan, n a rete bò lakay mwen. Bon, antouka, m pa gen pwoblèm non. Sa m ap bat m fè la, misye gon ti kòb li pral touche, yon ti kòb sòl li pral touche. M ap bat pou mwen la, li fin touche ti kòb sòl la pou m rache l nan men l pou m vire l. Mwen se sa k fè m mouri la toujou, se ti kòb la m ap tann misye touche, pou m pran ti kòb la nan men l.